Hey YouTube, sak pase? Se Bèl Angel. Mwen tounen back ak yon lòt ti videyo pou ou. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, m ap mande w pou abòne a chanèl la e pa bliye klike sou ti klòch la pou lè m voye yon lòt ti videyo pou ka jwenn tout notifikasyon yo sou telefòn ou. E yon gran mèsi ak sila yo ki deja abòne. Mèsi, mèsi a ou menm k ap sipòte m depi lontan, mèsi a ou menm ki fenk abòne e mèsi a ou menm ki pral abòne aprè videyo sa. Ok! Videyo jodi a mes amours, nou vin pale de Rutshelle k ap fè fo mouda. Rutshelle refè mouda l, èske se vre Rutshelle refè mouda l? Si Rutshelle refè mouda l, si w ta renmen konnen si Rutshelle refè mouda l, tout dosye yo la. Nou pral konnen si Rutshelle refè mouda l. Ah! Nou pral konnen si Rutshelle gen yon fo mouda oubyen si l gen yon mouda ki natirèl. Rete la, pa ale, gade videyo sa jiska lafen pou nou. Envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne ak chanèl la. Ou pap regrèt, n ap vini ak ti videyo a. Mes amours, nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou tounen. Ou bezwen konnen si Rutshelle refè bouda l, kesyon an tout moun ap di. Rutshelle refè bouda l, Rutshelle pa natirèl, bouda Rutshelle se bouda silikòn, oubyen bouda Rutshelle se bouda vantez, bouda Rutshelle se bouda this, se bouda that, se bouda sesi, se bouda sela. Oh! Fon ti desann sou tè. Rutshelle poko janm mete kouto sou li. Non, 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 li poko janm mete kouto sou li. Yon sèl pitit la li genyen an, li te fè l se pouse l pouse l. Rutshelle poko mete kouto ni sizo sou li, ok? M pa ka konprann nou menm Ayisyen. Nan tout lòt peyi, tout atis toujou top. Atis la toujou ap bat pou l chame fan ni, li toujou ap bat pou l kenbe fan ni, pou l kenbe prestij li. An Ayiti, depi atis la fè yon bagay, atis la fè ti pwòpte nan kò l, atis la fè yon masaj, atis la fè yon bagay, nou gentan envante yon lòt bagay. Nou gentan di atis la, atis la fake, atis la refè dèyè l, atis la refè tete l, atis la refè sesi, atis la refè sela, atis la te gra, ooh, atis la son boul grès, atis la se sesi, si atis la vin mèg, ooh, atis la mèg, atis la sesi, atis la sela. Nou pa janm satisfè ak anyen. Nou pa janm satisfè ak anyen. Kòman nou ye konsa mezanmi? Nou pa janm satisfè ak anyen moun fè. Nou pa sipoze konsa. Rutshelle pa refè kò l. Wi Rutshelle son fanm ki natirèl li ye. Bouda l natirèl. Sa pa vle di si l ap fè yon masaj nan kò l pou l fonn grès nan kò l. Pou nou rele sa fo dèyè. Si l leve dèyè l, si l kole yon vantez nan dèyè l pou l ka rale dèyè l monte, sa pa fo dèyè mezanmi. Humm. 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 Sa pa fo dèyè cheri yo, sa pa fo dèyè. Sa nou wè Rutshelle fè la, nan tout peyi du mond yo fè sa. Nan tout peyi du mond, menm si moun nan te atis, menm si l pat atis, li fè l. Gen yon Miss Haiti, yon Miss Haiti ban mwen nan ki ane? 2012 ou 2012 ou 2013. M pa vrèman sonje kilè l te Miss lan. Men se aprè tranbleman de tè l te Miss. Manzè rele Sarodji Berthin. Sarodji Berthin, papa l poze kandida plizyè fwa Ayiti pou prezidan. Men manzè toujou ap fè jan de masaj sa yo, men manzè ap viv Repiblik Dominikèn. Manzè toujou ap fè jan de, bon gen yon ti machin menm yo pran l, yo gen yon grès, yo pase sou vant ou. Lè yo fin pase grès la sou vant ou, epi yo plake ti machin nan nan vant ou. Yo plake l nan vant ou la pou yon 30 minit konsa. Epi ti machin nan ap mache pou kont li. Ap danse, ap danse sou vant ou, ap danse sou vant ou, ap danse sou vant ou, ap danse sou vant ou. L ap, kòmsi l ap fè yon masaj pou kont li san moun pa manyen vant ou. Ok, mwen menm m gade anpil moun ki fè jan de bagay sa yo. Li pa refè kò mezanmi. Li pa refè kò mezanmi, piga nou vin envante. Oh, sa Bondye ba ou, li pa ka desann, bouda w pa ka desann si se bouda natirèl li ye. Kòman l fè pa ka desann nan? Enben, lè w mèg, se tout kò w ki mèg wi. Tout pati nan kò w. Genlè sèl dan w ki pa mèg. Men m sonje menm Ayiti yo konn ap joure w gade zo dan w. Depi w mèg, moun yo di w gade zo dan w. Sa vle di pou yo menm dan w vin piti tou. Non, se sèl dan w ki p ap gwosi ak gwo tèt ou a ki p ap gwosi. Ak zye w k ap rete jan l te ye a, pè lè w vin gwosi, zye w vin piti, zye w fè kòmsi l vin piti koz figi w on ti jan twò anfle pou li. zye w pa gwosi ankò, dan w pa gwosi ankò, yo menm yo gon lè pou yo fin gwosi. Men depi w vin gwosi, tete w gwosi, bouda w gwosi, vant ou gwosi, tout kò w vin gwosi, menm bouboun ou gwosi. Dèyè w menm vin se pa pale. Men si w vin piti, si w vin antre nan gym, w ap fè spò, w ap fè yon seri de egzèsis, w ap fè yon seri de bagay, se nòmal pou w vin desann, bouda w ap desann. Piga pyès moun vin di m, oh, lè bouda a natirèl. Padon mes amours, mwen anba yon fenèt la, nou wè jan lè a tankou yon limyè, se pa limyè. Anba yon fenèt mwen ye, m ap pwofite yon ti solèy. Moto sa yo anraje nan kò m la. Ok, an nou tounen kote n te ye a. Lè w vin gwosi, se tout kò w ki gwosi, e menm jan lè w vin mèg tou, ou vin pèdi pwa tou, se tout kò w, tout pati nan kò a ki pèdi pwa. Ok, piga nou di, oh, lè bouda a pou ou, li pa ka desann. Kòman l fè pa ka desann nan? Kòman l fè pa ka desann nan? Sa l ye la, li pa ka desann nan? Bouda w ap desann e l ap redesann ankò. L ap desann e l ap redesann ankò. Ok? Depi moun nan te gentan gen yon, te gentan fè yon pwòpte nan kò l, nou pale l mal. Nan lòt peyi yo, atis yo toujou ap bat pou yo kenbe elegans yo, pou yo toujou bèl, pou yo toujou klere. Yo toujou menm an konpetisyon avèk lòt. Nan bote, nou wè Rutshelle pa fè tete l, se pa, e pa pou nou non l pa fè l. Jis pou li menm li chwazi pa fè l, oubyen l chwazi poko fè l, m konnen l ap fè l kanmenm. Lè sa n ap pale. Jis li poko chwazi fè l, li poko fè l. Men li pa fè l pou nou, e l kite l li pa fè l la, se pa pou nou, e si l fè l li p ap fè l pou nou, se pou tèt li. Aprè Bondye nan syèl la, chak moun granmoun tèt ou. Ok? Ou granmoun tèt ou aprè Bondye, ok? Ou ka fè sa w vle avèk kò w, ou ka di sa w vle depi w pa derespekte pèsòn moun. Depi w pa derespekte pèsòn moun, se menm jan w moute anba chanèl ou, ou mete videyo ki fè w plezi depi w pa depase lwa YouTube yo, depi w pa derespekte pèsòn moun nan videyo w la, ou di sa w pi pito, sa w vle, ok, paske ou chè mèt, ou mèt e chè mèt de videyo w, de chanèl ou, ok, ou ka vin di sa w vle, sa k kenbe w la w ka vin di l anba chanèl la. Malè a ou menm k ap vin ekri yon vye yon mesaj mal anba videyo yon moun, YouTube ap tou bloke w, l ap tou voye kòmantè w la nan poubèl, ok. Rutshelle pa refè kò l mes amours. Rutshelle poze yon ventouse nan dèyè l. Ok. Li poze yon bay sa yo Repiblik Dominikèn yo gen yon non wi. A m pa sonje vrèman non l. Lè m ap edite videyo sa m ap mete l la pou nou. M ap mete yon imaj la pou m moutre nou. Ok. M panse ke li rele ventouse. Bay sa yon ventouse konsa. M pa konnen. Ok. Men m ap mete l la pou nou. N a va konprann kisa sa ye. Men li gen yon efè segondè ladan li. Se pa gwo bagay. Nou gentan konnen depi se pou yon bagay ki, se pou yon bagay ke ou te fèt ansanm avè l nan kò w, l ap ba w pwoblèm. Li ka rive ba w pwoblèm. E si w itilize l twòp, li ka ba w pwoblèm plis. Rutshelle se pa yon bagay l al fè chak jou, l al fè masaj nan kò l ni nan dèyè l, l al leve dèyè l. Rutshelle kòmanse fè spò mezanmi, se nòmal pou dèyè a yon ti jan desann. Depi w vin desann kò a, se pa sèl kò w k ap desann, dèyè w ap desann tou. Dèyè w ap desann tou. Nou pa ka di, oh, depi se pou ou l ye, li pa ka desann. Dèyè a pa ka desann, paske sa Bondye ba ou, ou pa ka, li pa ka desann. Sa fè l pa ka desann nan. Ebyen, lè w ap granmoun, pa egzanp, an nou pran yon ti egzanp ki pi klè. Lè moun ap antre nan laj, gade byen pou nou wè. Lè w te jèn, kijan kò w te ye, kijan w te bagay. Lè w kòmanse granmoun, kò w pa desann? Kòman l p ap desann nan? L ap rive yon lè l ap desann kanmenm. Se menm jan menm lè w jèn la, si w ta vin gwosi, w gwosi, w gwosi, w di, a, wi, m santi m twò lou, m santi m bagay, fò m fè yon ti rejim, fò m fè yon ti spò pou m desann. Fè yon foto mete la. Aprè yon de 3 mwa, kote w t ap fè rejim nan, fè yon dezyèm foto, konpare l pou w wè si bouda w ap menm gwosè a toujou. Bouda w p ap janm menm gwosè a toujou. Yon sèl fason pou bouda w ta rete menm gwosè a, se chiriji pou w ta al fè, pou w ta retire grès la nan vant ou, kote w pa bezwen grès la, pou w ta retire l epi w kite dèyè a jan l te ye a. Se konsa sèlman bouda w ap rete, li p ap desann. Men pa vin pale bagay, oh, Oh bouda w pa ka desann. Depi se pou ou li ye, depi l natirèl li pa ka desann. l ap desann, l ap redesann 100 000 fwa. Ok? Atis la pa koupe kò l, atis la pa met sizo sou kò l, li pa met kouto sou kò l. Atis la pa gen fo dèyè. Atis la gon bouda natirèl. Nou konn sa deja, Rutshelle gon bouda ki natirèl a li menm. Li jis fè masaj nan kò l. Li fè masaj elektrik nan kò l. Li fè yon masaj jis li leve dèyè l. Ok? Lè yo fin fè masaj la pou li, yo kole bagay, yo kole vantouz la, yo leve dèyè l. Se nan tout peyi di mond yo fè sa. Mwen gen yon dam ki rete nan twazyèm apatman kote m rete a. Se sa l fè. Se pwofesyon l sa. Yon dominikèn. Se pwofesyon l sa. Li gen ti machin yo. Li gen bagay ou wè yo plake nan dèyè l. Gen tout. Li gen bagay kòmsi lakay li depi yon moun fin opere, fin fè chiriji, ou nèk vini, yon moman li ba w kò a limpio, yon moman li fè kò w nòmal. Menm si w pa fè chiriji tou, ou bezwen kò w yon fason, yon moman l mete l top pou ou. San w pa bezwen kouto, ou pa bezwen sizo. Piga nou konfonn bagay yo. Piga nou konfonn yo. Rutshelle naturel, ok? Rutshelle naturel. Ti dout sa, retire l nan tèt ou. Rutshelle naturel, bouda l naturel, tete l naturel, tout afè l naturel. Sèl ti fo cheve yo menm jan avè m. Li pa fin natirèl. Sèl ti fo cheve yo. Nou gentan konnen, li menm li pa renmen cheve. Li pa kite cheve pouse nan tèt li. Sèl pwoblèm sa m pa renmen. Li pa kite cheve pouse nan tèt li. Men l renmen perik. Ok, la sa bon. Nou kanpe la avèk videyo a. M panse ke se la m ap mete fen avèk ti videyo sa. Se la m ap mete fen avèk ti videyo sa. M p ap rive pi lwen. M ap mande w pou w abòne ak chanèl la. Envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne, pataje videyo avèk zanmi, fanmi w pou mwen. N ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo. Nan yon lòt ti zen. Nan yon lòt ti zen n ap rewè. Mwa!